Pale. Se yon donasyon de chèz, nou rantre la e kay mesye Joseph Louis Goubot, nou nan e Bwaye, seksyon Gran Boukan. E jodi an, AAA, ki se Andikape an Aksyon, ateri. Andikape an Aksyon ateri du kote de Bwaye, seksyon Gran Boukan, kote ke nou vin ede e mesye Louis Joseph Goubot avèk yon chèz woulant. Se yon gran inisyativ ke nou pran pou nou kapab sipòte moun andikape yo nan peyi Dayiti, pou nou kapab ede yo avèk de chèz woulant. Nou konnen ke Leta ayisyen pa pran yon sètèn jan d'inisyativ pou sipòte moun andikape yo nan peyi Dayiti. Men nou vini avèk chèz woulant sa a pou nou kapab sipòte mesye Joseph Louis Goubot avèk yon donasyon de chèz woulant. E sa fè nou vrèman plèzi. Ou menm ki ta renmen sipòte nou pou nou ede lòt andikape toujou ki ap viv avèk ki nesesite de chèz woulant, ou kapab rele nou nan 7 80, nan 40 12 30 50. Rele nou nan 40 12 30 50 oubyen nan 31 08 64 66. Ou kapab voye yon WhatsApp pou nou menm nan 786 975 94 52. 786 975 94 52. You who want to help other persons with disabilities in Haiti, we are AAA, Handicapés en Action. We're located at Boston, Massachusetts. This is an honored pleasure to come here today to help Mr. Louis Joseph Gilbert with a wheelchair to support him to be able to work out, to go to church, to go to see his doctor. And this is an honored pleasure. Me, Reverend Pastor Jean David Desroses, to be here today to help the person with disability. I'm very happy. I'm very happy for Mr. Claude Jacques, Madam Lerita Jacques, and Patricia Saint-Silma, Alex, and for helping the person with disabilities of Mirebalais, Plateau Central, Haiti. Thank you very much. You can call me at 40 12 30 50. 40 12 30 50. Thank you very much. You can send me on WhatsApp. Send me a WhatsApp. 786 975 9452. 786 975 9452. This is where you can reach me on WhatsApp. Once again, last time, chat to me on WhatsApp. Tell me how you can help the person with disability. My name is Pastor Jean David Desroses. My WhatsApp number is 786 975 9452. One last time, 786 975 9452. Thank you very much. Un abrazo a ustedes. Ayudar a nosotros para ayudar a otras más personas discapacidades de Haití. Bendiciones. Bye bye a ustedes. Bye.